mesye, byenvini nan jounal ou pou jodi an. Pa bliye ou sou Gwo Bout Nouvèl Show an Ayiti. So, chanèl ki pral ba w tout dènye enfòmasyon yo, chanèl ki ap ba w tout enfòmasyon ki si. Depi li pa si, li pap sou chanèl sa. Jodi a, nou pote yon pakèt nouvèl pou ou. Gen nan nouvèl yo k ap fè w ri, konsa tou gen w ap pran ti lapèn. Jodi a nou pote 4 gwo nouvèl pou ou. Pami yo, Chili ki di se Ayiti ki bay plis moun, a vle di Ayiti ki voye plis moun Chili. Dezyèm enfòmasyon, e jodi 7 me a raple nou jounen nasyonal mastibasyon. Twazyèmman, nou gen yon timoun ki pran kat manman l, donk ki gaspiye. Mezanmi nou pral pale de sa, li gaspiye. Nou pral pale de sa nan devlopman. E anplis, E alafen, nou genyen Inyon Ewopeyèn ki pa deside finanse Ayiti pou kesyon eleksyon. E nou konnen yo egzije Ayiti nan fen dane a la fòk li fè eleksyon, men Inyon Ewopeyèn ki ba l do. Donk, e pa ale, pa bliye abòne, like, kite yon ti kòmantè, epi n ap tounen nan yon ti tan ki p ap twò long. Bye! Vwala, jan nou te pwomèt li an, nou tounen avèk enfòmasyon pou ou an detay. Jan nou te di w lan, Chili, alò, e kominote ki responsab kesyon imigrasyon ak emigrasyon nan Chili, yo fè konnen ke Ayiti plase an twazyèm pozisyon nan kesyon sa ki gen a wè a moun ki rantre nan peyi Chili, sa vle di moun ki ap imigre. Li plase nòmalman twazyèm aprè Venezuela ak Pewou ki bay plis moun. Donk, an twazyèm pozisyon, se Ayiti ki vini. Donk, nou pa bezwen menm chèche nan detay e kisa ki lakoz sa fèt, e kisa, paske nòmalman, nou ka di nan 4 dènye ane yo la, pa rapò ak enstabilite politik e avèk ensekirite, avèk tout sòt de zak k ap pase nan peyi a, jèn yo pa vle rete. Mwen m ka garanti w si on moun rete an Ayiti kounya e konnen se ti posiblite a l pa genyen pou l vini menm la an Repiblik Dominikèn. Paske sa k ap pase yo, on jèn an Ayiti li pa wè espwa l, li pa wè espwa l pou li ta kapab rete fonksyone an Ayiti. Men m panse, m p ap di s on desepsyon lè Chili di bagay sa, men kanmenm mezanmi, daprè nouvèl nou genyen, moun Chili yo evite kowopere ansanm avèk Ayisyen. Sa vle di m ka di w Ayiti nan, Ayisyen yo nan bò pa yo, epi Chilyen yo nan bò pa yo. Sa vle di yo nan kominote pa yo pou kont yo, y ap degaje yo, but Chilyen yo nan bò pa yo tou, paske kantite Ayisyen ki prale nan Chili kòmanse twòp. Sa vle di Ayiti plase an twazyèm pozisyon, medam, mesye. E kòm lòt enfòmasyon, nou konnen Inyon Ewopeyèn, ki definitivman ki di li pa deside sipòte Ayiti nan sa ki gen a wè ak eleksyon ankò. Sa vle di Ayiti ki gen pou l fè eleksyon nan fen dane a la, e kote kòb sa ap soti? Paske an nou pa bliye, pou fè eleksyon an Ayiti, li mande yon pakèt kòb. Li mande yon pakèt, yon pakèt kòb. Paske, e se la kèk moun tou pwofite jwenn yon ti travay, lè n ap pale de mandatè, de, ou konprann, de lòt moun ki ede nan kesyon òganizasyon eleksyon yo. Lè w ap pale de sekirite, lè w ap pran de tout bagay sa yo, se la Ayiti, e omwen gen kèk moun ki jwenn yon ti travay. Bon, lè Inyon Ewopeyèn di li pa deside finanse eleksyon an Ayiti a, m vle nou konn kisa sa vle di. Èske Ayiti li menm l ap gen ase mwayen e nan fon pa l pou l sipòte eleksyon yo? Èske gon lòt enstans entènasyonal k ap pote yon bakòp avèk Ayiti? Jiskaprezan, se yon kesyon ki poko gen repons. An nou tann petèt gouvènman e moun ki konsène yo y ap pote yon repons pou nou avèk kesyon sa a. Jan nou te di w li an ankò, gen jodi an ki se 7 me ki raple nou nòmalman jounen mondyal mastibasyon. Ti mesye laponyèt yo, jodi a se fèt nou en. E medam yo tou, m konnen nou distrè nou tou, nou gen dwa pa pale bon. Jodi a se fèt nou, m vle pale w de jodi 7 me an la ki raple nòmalman jounen mondyal mastibasyon. E sa te vin rann ofisyèl, se te an 1933, yon machann sex toy, misye t ap lite anpil pou yo te ofisyalize kesyon mastibasyon, nan kesyon sa ki gen a wè avèk sèks. Donk, e yo te finalman ofisyalize l an 1933, 7 me 1933. Donk, 7 me 1933 raple nou jounen mondyal mastibasyon. Donk, m pa wè poukisa n ap fè l an kachèt, mesye. Si yo selebre l, nou pa oblije al nan yon douch, en, ale nan yon kwen kabann. Non, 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 nou konn sa k ap pale a. San nou pa bliye, yon timoun, bon, dosye sa a, li tèlman on jan rizib, bon. Ou imajine w, ou gen yon kont, yon paran, li gen yon kont Amazon. Pitit li gen aksè avè l, pitit la gen sèlman 4 an mezanmi, li gen aksè avèk kont Amazon nan. Ti jenn bray la, misye moute sou kont manman l, misye achte pou 2600 dola krèm. Lè n pale de krèm, m panse krèm an Ayiti, sa nou rele krèm mayi a, ice cream. Bon, misye achte pou 2600 dola, mezanmi, 2600 dola krèm. M panse, 2600 dola krèm, lè yon pakèt bagay wi. Èske manman gen yon frijidè ki ka kenbe tout bagay sa yo pou l ta di bon oke misye ap manje yo de tanzantan oubyen l ap fè yon fèt a ti zanmi? Hein? Èske kounye a la, bon kisa manman ap deside fè? Èske kounye a depi kay manman yo pa tou mete yon afich ki di bon, isi a nou vann krèm? Yo di sa k fè misye fè l, se nan entansyon ke li renmen Bob Leponj. Bob Leponj, nou konnen yon ti komik ki trè popilè, Bob Leponj. Misye renmen Bob Leponj. Epi li wè logo Bob Leponj, li pa konn kisa bagay la vle di, li pa konn anyen, misye tonbe ap klike. L ap klike, l ap peye, jiskaske li rive nan 2600 dola US krèm a la glas Bob Leponj. Ou menm paran ayisyen, kisa w t ap fè a timoun sa a? Sa w t ap deside? Bon, ou t ap oblije ale sou plas yo, di yo ou vann krèm, ou t ap pral vann avèk makèt yo, paske nòmalman la a pa gen, ou pa ka touye l. Ou pa ka fè l anyen. Donk, m p ap rete twòp non pou jodi a. M panse se te tout sa nou te genyen nan dyakout nou pou jodi a. N ap kwaze demen ankò pou yon pi bèl jounal kote ke n ap toujou pote tout news yo ba ou e sesi de seri de bagay ki konfime. Mèsi paske w te chita ap tande nou e mèsi paske w abòne, paske w like, ou kite yon ti kòmantè pou nou. Donk sa fè nou vrèman plezi. Nou espere n ap kwaze yon pwochèn fwa. Mèsi.